Hey! Kijan nou ye timoun? Jodi a, mwen deside louvri sou chanèl la yon nouvèl seri k ap rele Seven Arts Extras. Nan seri sa, n ap kapab jwenn enfòmasyon ou dimwens konesans plis ki ale odela de 7 ar yo. M garanti w ke nan nouvèl seri sa ou pral aprann anpil bagay sou sa w pa t konnen, kidonk ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa e ou menm ki te konn toujou ap gad videyo san w potko abone, n ap envite w pou fè sa kounyè la, kouri abone w a chanèl la pou w pa rate youn nan pi bèl kontni ke nou genyen k ap vini yo. San jwe twòp fim, ann nou atake videyo a. Sinema jwe yon gwo wòl nan lavi nou tout sou planèt la, o pwen ke m kapab menm di ke l se lwazi nimewo 1. Sware pijama, pastan, an famiy, an koup, premye lide ki pi souvan vin nan tèt nou, se gad yon fim ansanm. Men, nou pa janm panse an reyalite ki sakrifis aktè yo, doublure yo, e staff reyalizatè yo fè pou yo pote kontni sa yo ke nou menm nou chita dèyè ekran nou a pil bòl popcorn nou n ap gade yo. Kidonk jodi a, ann nou gade a kisa an reyalite ke yo konfwonte pandan tounaj yo. Sa a se top 10 aktè selèb Hollywood ki mouri trajikman nan tounaj yon fim oubyen ki blese grav. Nimewo 10, David Holmes. Ensidan sa te pase nan yon fim ki rele Harry Potter et les Reliques de la Mort. David Holmes ki li menm se te doublure Daniel Radcliffe, li t ap antrene l pou yon sèn kote ke l te gen pou l vole e yon eksplozyon ta pral pwopilse l e voye l echwe kont yon mi aprè sa pou l te tonbe atè. Li te ateri sou yon matla kaskadè, men li te tou pèdi sansasyon sot depi nan senti l rive anba. Kidonk, li te tou rete atè a, li pa t ka leve pou kont li. E lè yo te kouri al verifye l, yo te wè se te pou tout bon li te pran yon zòk. Yo te kouri toutswit lopital avè l, e se aprè yo ta pral dekouvri ke l te brize nik li, e sa k pi grav la, li te tou paralize avi. Nimewo 9. Ensidan sa te pase nan fim Very Bad Trip 2 a. Scott Macklin, ki li menm se te doublure aktè prensipal la, Ed Helms, li te gen pou l te reyalize yon kaskad kote ke l t ap nan yon machin ki t ap kouri a tout vitès e li menm li t ap gen pou l met tèt li deyò nan fenèt la. Men, moun ki t ap kondwi an te vin pèdi kontwòl machin nan e tèt li t al frape nan yon gwo kamyon. Misye te retwouve l nan koma pandan 6 semèn. Aprè sa, li soufri anpil domaj nan sèvo l, sa te vin fè l gen kriz epilepsi, sa nou rele malkadi nan langaj pa nou an, e de tanzantan ap alisine. Nimewo 8, Conway Wyclef. Misye a disparèt oubyen mouri. Nou ka pran kòm egzanp Heath Ledger ki li menm te konn asime wòl Joker yo nan Batman la pou n site sèlman li. Nimewo 7, Harriet O'Connor. Misye se te doublure Vin Diesel nan fim Triple X. Yon ti parantèz, pou moun ki pa konnen, fim yo tèlman konn gen sèn danje ladan yo ke konn oblije pafwa angaje de kaskadè pou yo kapab reyalize kaskad yo oubyen sèn ki pi danje yo nan plas aktè yo. Dèfwa yo konn just itilize yo tou pou aktè yo kapab repoze oubyen si aktè a mouri, moun sa l ap genyen pou l fini fim nan. Yo rele moun sa yo doublure. Brèf, Harry te gen pou l te fè yon kaskad ke l te deja reyisi. Li te gen pou l te vole avèk yon parachit e gentan kouri detache l avan l al ateri sou yon soumaren. Men, etandone ke reyalizatè la te vle tounen sèn nan ankò pou l te kapab genyen plis imaj pou montaj, misye te oblije al refè kaskad la. Enben, sèt fwa si misye pa t chape. Li pa t gentan detache parachit la a tan, sa te vin fè l al kraze dwat sou yon pon e l te mouri frèt. Lanmò a te filme e m p ap ba nou manti, chòk la te fatal. Men, reyalizatè la toutfwa te deside kite sèn sa enkli nan fim nan pou te kapab rann li omaj, selon li menm, a travay misye t ap fè nan ekip la. Sèn sa, piblik lan pa t byen resevwa l. Yo te kritike reyalizatè la anpil e yo te fè konnen sa se mank de respè anvè viktim nan. Nimewo 6, David Ritchie. Misye pa gen twòp foto ki repann sou nèt la, men poutan m te rive jwenn priz sa pou nou. Misye se te dekoratè fim ke yo rele Jumper a. Pandan tounaj la, li te pèdi lavi l e l te antere tou vivan. E wi, tou vivan. Ou dwa poze tèt ou kesyon, men kijan yon dezòd konsa fè pase? Enben, misye avèk ekip li an te responsab pou yo te fè yon dekò eksteryè ki se yon mi ki fèt an sab epi tè jele. Par la suite, yon erè ki pa t ka repare ta pral pase. Yon traktè ta pral sot kote l sòti e l ta pral frape mi sa ke nèg yo t ap monte a. Sa ta pral lakòz ke mi yo frajilize, fisire e san pèdi tan plizyè tòn gravye te ateri sou David Ritchie e misye pa t menm gentan bat. Nimewo 5, Kang New avèk Niu Hao Song. Alò mezanmi m pa chinwa, pran l jan n wè l la. Kidonk, Mesye sa yo te gen pou yo te reyalize yon kaskad kote ke yo ta pral fè yon fo bonm eksploze sou yon bato gonflab. Malerezman, fo bonm nan te eksploze twò prè yo e l te tiye youn nan yo, Han Liu, e dezyèm nan, Niu Hao Song, te blese grav. Li te oblije sibi yon operasyon de 5 èdtan. Nimewo 4, Art Shaw. Mesye sa li menm se te yon pilòt akwobatik trè eksperimante. Li te pèdi lavi l nan yon manyè ki te vrèman dwòl, trajik. E nan moman sa li te nan tounaj yon fim ki rele Top Gun. Kaskad ke l t ap akonpli nan moman an se te vole sou tèt Oseyan Pasifik lan e fè avyon l lan tounen tankou toupi vire tounen fè defi avè l. Ebyen pandan ke l t ap fè tout defi sa yo avèk avyon an, avyon an te pran vire san kontwòl e l te plonje a tout vitès anba avè l. San pèdi tan, li te kouri pran radyo l e l te rele tou de kontwòl kote ke l t ap di yo mwen gon pwoblèm, mwen gon vrè pwoblèm! Men malerezman, pa t gen moun ki te kapab fè anyen pou li e avyon l lan te plonje demantibile nan Oseyan Pasifik lan e pa t gen moun ki te janm arive jwenn ni li menm ni avyon. Nimewo 3. Vic Morrow. Misye t ap jwe nan yon fim ki rele La Quatrième Dimension. Selon senaryo a, pandan ke misye nan gè Vyetnam, yon elikoptè ameriken te tonbe pousuiv li e li menm li te gen pou devwa pou l te pran 2 timoun mete anba bra l, sove avèk yo travèse yon rivyè. Men, etan done ke reyalizatè la te gen kèk ti pwoblèm nan tèt, misye t al oze mande yon pilòt ki poko janm reyalize yon kaskad nan vi l pou l te vole a elikoptè a ra tè de fason aske pye elikoptè a t ap graje atè a pou l t ap kreye ilizyon yon bonm k ap eksploze. Toutfwa, ke elikoptè a te andomaje nan kaskad fou a e l te fè yon ekip loupin avan l t al eksploze e kraze tou lè 3 aktè yo. Pa lasuit, sa k ta pral pi grav la, yo ta pral dekouvri ke mesye yo te angaje tou lè 2 timoun yo san okenn pèmisyon. E sa k bay plis remò a, pa t gen okenn swivi ki te fèt e tout reyalizatè te chita kè pòpòz ap manje pòpkòn, ap bwè koka. Nimewo 2. Georges Camilleri. Misye se te youn nan figiran ki t ap jwe nan fim sa ke yo rele 3 a. Pandan ke yo t ap filme yon sèn bato, misye t al kanpe depi sou devan youn nan bato yo e l te vole anba sou tèt yon sab. Misye t al mal ateri e l te tou kase janm li. Yo te kouri opere l sou plas, men aprè anpil konplikasyon, li te mouri 2 semèn pita paske kè l pa t ka sipòte operasyon an. Youn nan ensidan ankò ki vrèman iwonik ki te pase pandan tounaj fim sa, se ke Brad Pitt, pandan ke l t ap entèprete wòl Achille la, e nou konnen selon lejand lan, Achille te gen pwen fèb li nan talon l, misye te arive fè yon antòs nan tandon ki lye a talon l yo. Nimewo 1. Brandon Lee. M pap ba nou manti, nimewo 1 an se kòmsi s on devenn pou lafamiy Lee. Jan nou ka gentan sispèk li an, Brandon Lee se te pitit Bruce Lee ki li menm te mouri pandan tounaj yon fim li ki rele Enter the Dragon. Rezon ki fè m di w nimewo 1 an se pi gwo devenn nan mond sinema a, se paske Brandon Lee li menm tou ta pral mouri de fason trajik, just tankou papa l, nan yon tounaj. Pandan ke yo t ap filme yon pati kote ke selon senaryo a, yo ta dwe ap tire sou Brandon Lee avèk yon fo zam, etan done ke asistan li menm li pa t konn kòman pou l te retire tout bal yo nan zam nan, li te just panse ke depi l vide chajè a p ap ret vrè bal nan zam nan, enben sa ta pral lakoz ke lè l tire sou Brandon Lee, aktè a ta pral resevwa yon vrè bal nan vant li. Tout ekip la te panse se blag lè yo te wè aktè a rete atè a, li pa t janm leve. Men aprè sa, lè yo te vin wè l fè twòp tan atè a, yo te oblije kouri al verifye sa l genyen e yo te jwenn ke l te pran vrè bal. Yo te fè tout mwayen posib pou yo te eseye sove l, men malerezman li te mouri kèlke zè pli ta a laj de 28 an. Jan nou konnen l lan, vide chajè yon zam pa vle di w retire tout bal yo, kapab gen yon bal ki te gentan chaje. Ebyen erè asistans lan al koute lavi Brandon Lee. Mèsi dèske w te rive nan fen videyo a. Pa bliye like epi pataje l avèk fanmi w, zanmi w pou yo kapab vizite e abone yo avèk chanèl la pou yo pa rate youn nan pi bèl kontni ke nou toujou ap lage de tanzantan. E si w pa t ko fè sa ou menm, abone w a chanèl la. N ap re wè ankò pou yon lòt videyo k ap pi mare. Cold Blue.